Cheri, pitit nou an pa pitit nou an non. Kòman pitit nou an pa pitit nou an? Pa vin di m ou ban m kout pitit non. Non, se pa mwen non cheri. Nou pran nan kout pitit. An, se sa w fè m Silvania? Aprè tout ane sa yo m fin fè ap pran swen w, peye lekòl pou ou, fè tout sa m konnen w te merite, se sa w fè m? A, machè, ou anraje. Men poukisa w ap pale konsa cheri? Sa w bezwen w ap di m tout bagay sa yo? Men kisa w vle pou m te di w ankò? Ou pa sonje depi a ki laj mwen te pran w? Mwen pase fè tout kalite djòb pou m ka okipe w. Men kounye a la se nan dezyèm djòb mwen m sot la wi. Depi yè swa m pa dòmi non, m fè nwit lan kanpe sou de pye m ap travay. Epi pou se rezilta sa m vin jwenn? Men kalme w non cheri, kalme w, m pa kapab ankò non. Machè w fout anraje, m pa t janm panse w te yon move moun konsa. Ou fè m bay swè m pou granmesi. Men si w pa t janm panse m te yon move moun, poukisa w oblije ap pale konsa? Pitit la! Pitit la dewat, machè pa janm fwenk met pye w kote m ye ankò. Sanzavèz. Li pa menm ka tann mwen fin pale pou l ka konprann kisa m ap eksplike l la. Gade l gentan trete m de sanzavèz. Pou jan m konnen m redi di pou m ta kite fanm ap vin ban m kout pitit, Silvania poko konnen li frape nan move pòt la. M pral andeyò pou li. Eskize m wi mesye, byen ke m wè w prese, sa w gen w move konsa? Ta sanble w kontrarye, gon bagay ki pa mache? O, rete, gade de koze mesye. Kòman w vin sou mwen konsa mesye? Enben w rekonèt mwen? Ta sanble se ou k papa pitit la? Wi mesye, se mwen menm wi ki papa pitit la. Alò madanm mwen se de timoun li fè, men gen youn ki echanje lopital la. Poko, poko, m poko ka konprann sa w ap eksplike m la. An se de timoun ki te fèt, epi madanm mwen di m se yon sèl. Enben se yon konplo ki byen monte. Wi mesye, se de timoun li te fè, yon tifi avèk yon ti gason. Tifi an vrèman sanble avè m. Men, lè m wè ti gason an, li pa sanble avè m ditou. Se gwo koze! Ou fè m sezi wi. Tande, men depi kilè w kwaze avèk dam sa menm? O, bagay lontan sa! Okontrè, li te vin kite m l al pran lòt nèg. Bon, apre sa, ou konnen bagay yo. Nou te vin retounen ansanm ankò. Nhun! Sa vle di gen yon bon bout tan depi Silvania ap twonpe m avè w? Sa w ap rakonte konsa, mesye? M ap pale w de madanm mwen. An, madanm ou? On fanm ke m redi travay ni lajounen ni nannuit pou m pran swen, yon fanm ke m ap peye lekòl pou li depi lè l jèn, jiskaske m arive abite nan kay ansanm avè l, epi se li menm w ap trete de madanm ou an? De ki madanm w ap pale la, mesye? Pa pèmèt ou di m ou te a Ti Cholin non. Kiyès ki Ti Cholin nan? Mwen m ap pale w de madanm mwen Silvania. Enben w genlè pa t janm konprann anyen nan sa m t ap eksplike w la. Madanm mwen rele Ti Cholin. Nan 2 mwa k sot pase yo la li akouche 2 timoun nan lopital la. Yon tifi, yon ti gason. Men ta sanble ti gason an deboukante avèk pitit yon lòt dam ki te akouche menm jou avè l. Se de sa m ap pale w. Petèt lòt dam sa a se ka se li menm ki madanm ou an. Woy fout sanble se sa madanm mwen t ap eseye eksplike m nan. Epi m pa menm ret tande l menm. E sa k fè m move konsa wi. Mwen menm mwen panse se di l di se kout pitit li ban mwen. Eskize m fòk mwen retounen kote l. Zen Katye se pa m. Zen Katye se pa w. Like, kòmante, abòne, pataje. Babay!